Yon gran bonjou e yon gran bonswa ak tout fan nou yo nan moman sa, kèlkeswa kote ou ye, kòman nou ye, kòman aktivite nou yo ye. Mwen konnen ke nou pa tèlman byen, mwen konnen sa, nou pa menm bezwen di m sa, mwen konnen bagay yo pa byen pou nou, sitou pa rapò avèk kriz peyi nou ap konnen chak jou, pa rapò avèk mank de estabilite politik, tout sa yo koz nou pa vrèman byen, se vre. Men yon sèl bagay ke mwen kapab di nou, Bondye li menm, li wè tout bagay e li kapab fè tout bagay. Malgre soufrans yo di, men nou kwè ke nou ap pran pasyans. Jodi a, se yon reyèl plezi pou nou, menm jan ke nou di w, pou le cercle des idées antre lakay ou. Nou kwè ke nou deja fè sèk la. E chak moun deja pran pozisyon pa yo bò sèk la, kote nou pral pataje ide nou, nou pral diskite ansanm, e nou pral wè egzakteman sa ki gen pou fèt, sa k ap fèt dans l'avenir. Jodi a, nou vini pou nou anbrase ansanm yon sijè ki trè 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 enpòtan, kote nou pral pale egzakteman sou peyi Larisi ki vle ouvri pòt li bay pèp ayisyen pou yo kapab vin vizite lakay li san viza. Èske se yon bon nouvèl oubyen èske se yon move nouvèl? Jiskaprezan nou pa konnen. Nou pral diskite ansanm, nou pral chèche konnen plis an detay sou peyi sa ki Larisi. Pandan ke ou pral chèche konnen plis an detay sou peyi sa ki se peyi Larisi, n ap mande w zanmi nou yo, ou menm ki te fè sa deja, nou di w yon gran mèsi. E n ap mande w abone avèk kanal pa w la, like videyo nou yo, pataje yo pou nou silvouplè, epi kòmantè w yo, yo trè trè enpòtan pou nou. Nou pral antre dirèkteman nan manman koze a, e se kisa ou ta dwe konnen sou Larisi. Menm jan nou deja di w non peyi a deja, ki se Larisi, yo menm ki genyen yon sipèfisi lakay yo ki anviwon 17 098 242 kilomèt kare. E aktyèlman, nan moman ke n ap pale ansanm avèk ou a, yo genyen prezidan ki lakay yo, yon nèg ki fè anpil, anpil pale nan mond lan, ki se Vladimir Poutine, c'est un grand homme, c'est un homme de caractère. Bravo pour son folie, monsieur Vladimir Poutine. E peyi sa a, li menm tou, li twouve li nan kontinan Ewop azyatik. Li genyen pou kapital li ki se Moskou, se la e mesye Vladimir Poutine li menm li genyen syèj li nan kapital peyi a ki se Moskou. Yo genyen yon monè ke yo ki se rouble, se monè sa yo itilize. Yo genyen yon popilasyon anviwon 147 milyon dabitan lakay yo. E nou kapab di w, anplis de sa, Larisi li menm se youn nan gran gran peyi ki genyen atravè mond lan sou planèt tè. Pou resous minrè Larisi yo, Larisi genyen anpil wouy lakay li, li genyen fè, li genyen nikèl, li genyen dyaman e anpil lòt ankò. Pou resous enèjetik yo, Larisi li menm li genyen anpil petwòl lakay li, li genyen gaz natirèl e li genyen idwoelektrisite lakay li. Si tout le fwa a, Leta ayisyen li menm, li ta kapab asepte siyen akò sa a ak Larisi, n ap idantifye sa byen, n ap note sa byen, tout Ayisyen k ap viv Ayiti, espesyalman si ke ou ta genyen pou w ta kapab antre nan peyi sa a, san ke nou pa antre lòt depans yo, pa egzanp, otèl, kay, e lè w rive lòt bò a pa rapò avèk depans w ap genyen pou fè, w ap gen bezwen pou kòb tikè a senpleman ale retou anviwon 1880 dola a 1985 dola US nan moman ke nou ap pale ansanm avèk ou. Ebyen, lè ke ou rive nan peyi sa, si tout le fwa ke ou ta deside rete nan peyi a, e bagay yo gen dwa pa osi fasil pou ou. W ap kapab touche anviwon kòm salè minimòm peyi a. tou depan de lye ke w ap ye, tou depan nan ki vil ke w ap ye nan peyi a, paske salè minimòm lan li menm li varye tou depan de pozisyon jewografik ke w twouve w nan peyi a. Ebyen, salè minimòm lan menm jan nou di w li deja, li evalye anviwon 11 160 rouble e a 31 390 rouble. Sela ve di ke 11 160 rouble sa ekivale an dola 167 dola US w ap kapab pou w touche chak mwa. Tou depan nan zòn ke ou ye a e li ka rive e anviwon 450 dola US. Sa pral depan menm jan nou di w la nan pozisyon ke w ye. Ebyen ou menm ou kapab fè sa byen sitou nou konnen lang Larisi li pale a li menm se yon lang ki trè difisil ke nou menm nou pa vrèman abitye ansanm avèk lang sa. Li ta trè trè enpòtan pou nou chèche konnen plis enfòmasyon pou ou menm ki ta gen nan tèt ou ide pou al vizite peyi sa ki se Larisi. E tout lè fwa ke ou menm si ou ta gen lide pou al rete nan peyi sa, li enpòtan anpil pou fè anpil anpil planifikasyon pou konnen èske li ap osi fasil pou entegre w nan jan de fonksyonman peyi a. Ebyen nan moman sa nou di w mèsi e nou pral chèche lòt enfòmasyon yo pou ou menm. Pa egzanp, si w bezwen konnen konbyen kòb w ap ka anfème yon kay, konbyen kòb w ap ka fè yon seri de lòt bagay o nivo peyi a, ebyen nou pral mete kò nou deyò pou nou kapab chèche plis enfòmasyon pou ou, pou w kapab vin jwenn yo nan le Cercle des Idées. Ebyen se tout enfòmasyon sa yo ke nou te genyen pou ou. Nou swete w toujou rete konekte avèk kanal pa w la ki se Le Cercle des Idées. Pa bliye abòne avèk kanal sa, like videyo nou yo, pataje yo pou nou silvouplè. Ebyen nou pap kenbe w anpil, deja nou di w orevwa, babay!